Yo, m pa konn vakans lan menm non, men. Sa vakans lan fè? Oh, nèg pap travay, men. Se leve, men. Fimen, chita, bwè kleren, pale fanm mal, men. Sa va, ou pale fanm mal, men. Oh, bon, si yo fè pou yo pale w mal, men. Bon, m di w, si fanm te bon, men, ou pa t ap fwa pa pran, men. Fò pa pran l konsa, men. A pa fè diskisyon avè w, men. Li pa janm pale de dodo, men. Ah, depi avan, m pa wè misye menm, non. Eh, sa k jere menm? A m vè misye te pran nan yon vye bòz. Misye manke fou, wi, men. Bagay, afè misye t ap fimen. W ap dejwe nèg la, men. Wi, men. Oh, dodo, m pa janm wè w, men. Depi avan, m pa wè w menm, men. Yo, m pa konprann mwen menm non, men. Sa k jere menm? Depi avan, men, m pa konn se bagay la m te fimen, men. Depi avan, m ap fè bagay dwòl, wi. Ki bagay dwòl konsa? M te nan prizon, wi, men. Se sa menm non, men. Lakay lan te pran dife. Oh, sa pa pral nan zòn nan menm, menm, menm. M pral esplike nou, men. Ya, lakay lan fin pran dife, men. Pandan lakay lan pran dife a, mwen menm ak papa m n al kay vwazen. Lè nou rive kay vwazen, misye di, fè menm jan ak lakay. Oh, m pa wè sa gen anyen pou pran prizon la non, men. M pral ba nou, men. Nou konn lakay lan te pran dife. Kounye a, misye di fè menm jan ak lakay nou. Mwen met dife kay misye a. Ki bagay?